Lapolis ap ret tann li pandan l ap sot nan Chase, li sot pran nan kòb la. Avèk fo kat de kredi a, yo tou kenbe l la men nan le sak. Sa vle di e pa sa l pran non. Jan mesye sa ap ouvè zèl li avèk Lamborghini, avèk Rolls Royce, avèk Mercedes Benz, jan l ap ouvè kò l, prè de 87 kat de kredi. Sa vle di e pa lajan sa sèlman l konn fè, ou pa t ap ka pa zanmi n Mendel. E sa k fè w vin la w touse nen w fè je w byen chèch, ou di Skeng pa vòlè se yon nèg ki entèlijan. Ou pa al diskite avèk federal yo, ou pa al di jij yo konsa kòman yo fè kenbe yon nèg ki entèlijan konsa ki aprann fè sa l ap fè a. Ce n'est que de l'éducation. Ou pa al ap, jan w gran fanm sa, jan w gen li, jan w ka antre tout kote, ou pa al nan jijman an pou al di jij la what happened, jan w pale anglè, ou pa al di, m wè n ap ranse la, epi w ale. Al di jij la kòman mwen fè kenbe yon nèg ki entèlijan konsa, k ap fè de seri de bon bagay nan peyi. Ale nan. Ou te sipoze al blame jij federal la. Ou te sipoze al blame lalwa. E pa rete pou rete pou w ap ranni sou entènèt la non. Al sèvi temwen. Papa chat. Ann tande, mwen menm bagay yo la devan zye m la. Ann tande kisa k rezève pou yon nèg, mwen menm bagay yo la. Misye te vin jwe daprè sa rechèch di e kada di. Misye te vin jwe avèk yon ekip foutbòl. Li tou rete sou viza a. Donk se yon fo rezidans ki nan men l. An pou yon moun, yo kenbe la yon 9 milimèt nan machin li ilegal. 387 mil dola ke li scam pou yon ti granmoun nan Chase. E se a kòb sa yo pran l. Yon fo rezidans, 387 mil dola, 87 kat de kredi sou diferan non. Kounye a m pral vin la, m pral kanpe, m pral pran pou yon moun. Everything is illegal. Kounye a m pral kanpe konsa, m pral di, m pral radote, m men se yon vòlè parèy li m ye. Kounye a n ap di konsa, mwen menm sa k fè m antre nan zen an, se paske mwen wè moun k ap fè bon bagay, yon vòlè vini pou l eklipse pawòl la, epi n ap di yo li te konn jwe sou TikTok. Pou m di nou non, li pa konn jwe sou TikTok. M gen parfaitement le droit pou m pale, pou m ouvri bouch mwen lè m vle, jan m vle. Si m pa pale de yon dosye paske m pa vle. Pa gen yon tonnè ki ka di m tais-toi, ne parle pas. Paske mwen gen otorizasyon pou m pale. Si n ap redui e di pèp la an erè, nou gen yon pakèt moun k ap tande nou, n ap pale shit, fòk gen yon moun ki ka demanti nou pou di pa koute okenn moun. Paske si nou menm nou se vòlè k ap kore vòlè, gen moun ki pa vòlè k pa kore vòlè.